Jan m wè bagay yo kòmanse la, genlè finalman ane 2021 sa p ap fè nou bliye ane 2020 sa ki sot fè nou monte lesyèl pa do. Bagay yo trè mal kòmanse, anpil kidnapin, anpil san koule, anpil vyòl deja fèt nan peyi a pandan ane 2021 sa poko menm gon semèn. Bonjou bonswa depandaman de ki kote ou sitiye w sou bout tè sa. M ap swete w byenvini sou chanèl Zen Lakou Lakay la pou yon nouvèl videyo de fòmasyon kote nou pral pataje ansanm avèk ou yon enfòmasyon mèdam mèsye ki vrèman vrèman lèd ki vrèman bay pwoblèm. Nou konnen nan peyi pa nou, lòske nèg yo gen pouvwa, olye ke yo itilize pouvwa ke yo genyen an pou yo fè sa ki bon, ebyen yo itilize pouvwa sa pou yo fè zak malonèt, pou yo fè sa ki pi mal yo pase move moman. Enfòmasyon ki rive jwenn nou, Genyen yon enspektè polis nan awondisman Domon, nan depatman Grandans lan, ki vyole yon jèn timoun. Pandan ti pitit lan sot chaje yon radyo, li rankontre avèk vagabon an, ebyen li di l pou l mennen l yon kote pou l al achte byè, epi Li kenbe ti pitit lan. Li kenbe fiyèt lan. Li vyole l. Nou gen son, talè konsa nou pral fè w tande kòman sa te ye. E sa pa t rete konsa, nan menm depatman Grandans lan, ebyen, genyen yon delege de vil ki itilize pouvwa ke l genyen an toujou, li vyole yon fiyèt de 16 an. Li vyole ti pitit lan, li pran l, li di men manman l ap rele l, lè l antre nan kay la ansanm avèk li, li chire kilòt li, li vyole l, li bat li, aprè, lè ti pitit lan di l ap di manman l sa, li rale zam sou li, li di l si l di manman l sa, l ap tire l. Ann al viv ansanm 2 zak malonèt sa yo. Nou pral fè w tande tout ti detay sou 2 zak malonèt sa yo ki fèt nan depatman Grandans lan. OPC, Office de la Protection du Citoyen, nou konnen se yon enstitisyon nasyonal de pwomosyon e de pwoteksyon de dwa imen k ap fè pwomosyon pou dwa moun nan tout peyi a, ki gen nan tèt li mèt Renan Hédouville, Protecteur du Citoyen. Ebyen, swit avèk yon mesaj ki t ap fè la une sou rezo sosyo yo, kote ke yo fè eta de yon fiyèt ki ta vyole pa vis delege Bomon an. Rapidman, o nivo de l'OPC Grandans, nou te mete ekip ankèt nou an branl pou nou te kapab jwenn enfòmasyon yo. Byen antandi, OPC sezi de 2 manyè. Li sezi pa plent e li sezi pa oto, li gen otosezin, gen sezin pa plent. Mentnan, lè nou enfòme de sitiyasyon an, nou gen de pwen foko ki nan tout seksyon kominal yo ke nou kòmanse enstale o nivo de la Grandans, ebyen fè kontak avèk pwen fokal nou o nivo Bomon, ebyen yo mete nan kontak avèk paran viktim nan ki se madam Wench, ki se delege de vil de Bomon. Ebyen madam Wench te pral konfime pou nou efektivman li genyen on fiyèt lakay li ki fèt le 6 avril 2006, ebyen fiyèt sa li ta vyole le 2 janvye, jou dè zaye, par le vice-délégué de l'arrondissement de Beaumont, mesye Mesgar Chaumette. E fiyèt la, nan konvèsasyon ke nou te gen avèk li, li eksplike nou ke mesye Chaumette rele l, di li pral, manman l ap rele l, manman delege a ap rele l. Alò, se 2 moun ki vwa, se 2 moun ki abite menm kote, donk se 2 vwazen. Epi li ale, lè l rantre, li jwenn manman delege a ap dòmi. Epi delege a pwofite mete men nan bouch li, li pote l, li monte yon eskalye avè l, li chire rad ki sou li, li chire kilòt li e answit li vyole l. Aprè li di li pral di paran l sa k pase a. Delege, vis delege a rale zam li, li mete nan zòrèy li, li di depi l pale, l ap tiye l. Li bat li epi l fè l ale. Donk sa sa pase le 2 janvye a Pomon. Mentnan, le, wi, se premye ka. Dezyèm ka, li pase nan komin Mowon. Sa pase le 30 janvye, le 30 desanm, padon, kote gen yon fiyèt ki gen 16 an ki sot rechaje yon radyo nan komisarya Mowon. Lè li prale lakay li, genyen lenspektè de polis Lizer Ronsard ki mande l kote yo vann byè nan zòn nan. Ò, enspektè Lizer se yon enspektè de polis, donk li myè konn zòn nan ke fiyèt la. Fiyèt la di l yo vann byè la pi devan. Ebyen, li di fiyèt la al montre l kote yo vann byè la. Nayiv kèl è, li akonpanye enspektè la. Arive a mi chemen, enspektè a kenbe l, li bat li, apre li vyole l. Donk, se yon lòt ka kote ke nou, o nivo OPC, nou gentan fè priz an chaj e mediko yo. Mentenan, kòm nou te nan peryòd fèt, n ap tann pou nou, jodi a la, n ap akonpanye yo pa devan lèzenstans jidisyè. E osi a Bomon, genyen Nerlin Jeudi. Nerlin Jeudi, se le frère de l'ex commissaire du gouvernement, Bergman Sylvain. Nerlin Jeudi te komèt yon vyòl sou yon minè de 12 an. OPC te akonpanye paran minè sa a e te gen yon manda damne lajistis jeremyèn te desène kont Nerlin Jeudi. E Nerlin Jeudi te okouran de manda sa a, li te kite Bomon. Pandan peryòd fen dane yo, Nerlin Jeudi retounen nan komin Bomon. Ebyen, paran minè a akonpanye kazèk la avèk manda a, y ale arete Nerlin Jeudi e yo remèt li bay jij de pè Arnold. Paran Jeudi monte avèk fraka an chango, y al pran Nerlin Jeudi nan men jij de pè a. Donk, n ap raple ke komin Bomon depi tanto 3 zan pa genyen komisarya. Komisarya Bomon an te ensandye swit avèk yon polisye ki te egzekite yon chofè moto. Popilasyon an te fache, yo te mete dife nan komisarya a. Depi lò, pa janm genyen dilijans ki fèt pou komisarya sa a refonksyone. Donk, o nivo de la Grandans, nou kapab di se yon sitiyasyon tèrib ke n ap viv e nou sot anrejistre 92 jèn fi sèlman nan komin Bomon ki ansent. Alò, sa se swit a yon rapò e GTPE, GTPE ki gen ladan l se Groupe de travail des enfants ki gen ladan li Enstiti Byennèt Sosyal, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, Brigad Pwoteksyon Minè, e Kondisyon Feminin, Initiative Départementale contre la Traite et le Trafic des Enfants, IDET, avèk apui UNICEF e le CARE. Ebyen, direktè lekòl La Prophétie de Beaumont an te fè eta de 41 jèn fi ki te ansent nan lekòl li a pou peryòd konfinman. Mentnan, nan GTPE a, nou te chita ansanm, nou te di fò n al gade, piske si yon sèl lekòl gen 41, fò n ta al gade nan lòt lekòl yo. Ebyen, finalman, 92 jèn fi, alò li varye, gen de minè, gen de majè, ki pandan peryòd konfinman an tonbe ansent sèlman nan komin Bomon. Alo? Wi, wi. Wi, wi, nou la. Donk, se sa la sitiyasyon o nivo de la Grandans. E sa ki parèt terib, se ke se de zotorite ankò ki ap komèt de zak de vyòl kant se de. Medam, mesye, se la nou rive nan fen bilten denfòmasyon sa a. Mèsi a ou menm ki fè chwa de Zen Lakou Lakay pou enfòme w. Rete konekte sou chanèl lan. Talè konsa, n ap pote yon lòt videyo denfòmasyon pou ou. N ap kwaze aprè.